Nan videyo jodi a, mwen pase la pou m kapab reponn 3 kesyon pou nou. 3 kesyon sa yo ke m pral reponn nan, se moun YouTube yo ki kite yo pou mwen. Alò, mwen genyen telefòn nan nan men m la, mwen pral li kesyon yo e m ap pote repons pou nou. Ou menm, m ap mande w pou gade videyo a jiska lafen e lè w fin gade l, m ap mande w pou ede m pataje l. Si w ta vle ankouraje m, se fason sa pou w ankouraje m, se ede m pataje videyo yo, paske se gratis mwen pote enfòmasyon yo pou nou. Sèl sa m mande nou an retou, se ede m pataje videyo yo. Bon, ann ale rapid nan kesyon yo. Mwen pral li pou nou. Premyè kesyon, moun nan di, Kòman w ye? Mwen apresye travay ke w ap fè a. Mwen fèk abòne avè w. Ke Bondye beni w. Moun nan kontinye pou l di, Sa m ta renmen konnen, se konbyen kòb yon biyè sòti Sendomeng pou ale Chili ka koute m? Pou m reponn kesyon an, m ap di nou, yon biyè avyon pa genyen pri fiks. Sa pral depan de moman w achte biyè a, sa pral depan de konpayi ke w ap vwayaje avè l la, e sa pral depan de ki kote w prale, ki kote w ap sòti e ki kote w prale. Pa egzanp, sa ka rive nan mwa janvye, m achte yon biyè pou m sòti Sendomeng ale Chili pou 600 dola. Epi, ou menm k al achte biyè pou sòti Sendomeng pou ale Chili nan mwa mas, epi w jwenn li pou 800 dola. Oubyen tou ou jwenn li pou 500 dola. Pa egzanp, mwen menm, m t ale Chili nan mwa mas, mwen te achte yon biyè nan mwa fevriye. M te sòti Sendomeng m ale Chili, biyè ke m t achte nan mwa fevriye a, mwen t achte l pou 617 dola. Pou m fini, m ap di nou, ak kesyon sa a, mwen pa gen yon repons fiks, paske biyè avyon pa gen yon pri fiks. Sa pral depan de moman ke w achte l la. Men, pou m ban nou yon ide, biyè avyon sòti Sendomeng pou ale Chili ka nan 600, 700, 800 dola. Ann ale nan dezyèm kesyon an, mwen pral li pou nou. Moun nan di, yon enfòmasyon mwen te bezwen konnen. Si m Kolonbi, èske m ka ale Nikaragwa? M ap li dezyèm kesyon an pou nou ankò. Moun nan di, yon enfòmasyon mwen te bezwen konnen. Si m Kolonbi, èske m ka ale Nikaragwa? Repons lan se wi. Si w Kolonbi, ou kapab ale Nikaragwa. Si w Kolonbi, ou ka ale kote w vle. Si w Kolonbi, ou ka ale Espany, ou ka ale Brezil, ou ka ale kote w vle. Sèl bagay ou dwe konnen, avan menm ou ale kote ou prale a, ou dwe genyen yon otorizasyon, ou dwe genyen yon viza oubyen yon dokiman ki otorize w antre nan peyi sa a ke w prale a. Twazyèm kesyon, moun nan di, Bonswa Alexandre, kòman w ye? Èske w ka refere m yon ajans de vwayaj ki fyab silvouplè? Mezanmi, mwen pa kapab refere nou ajans de vwayaj, malerezman, paske mwen menm, mwen pa itilize ajans de vwayaj. Mwen pa kapab refere nou yon bagay ke m pa itilize. Mwen pa konnen yon ajans de vwayaj ke m ka refere nou, mwen pa gen nan tèt mwen yon ajans de vwayaj ke m ka refere nou, tou senpleman paske mwen menm, mwen pa itilize ajans de vwayaj. Malerezman, mwen pa kapab ede w nan sans sa a. Malerezman, mwen pa kapab refere w yon ajans de vwayaj. Mwen menm, chak m ap vwayaje, mwen pa itilize ajans de vwayaj. Se pa paske ajans de vwayaj pa bon, men se paske mwen menm, mwen ka fè tout bagay yo pou kò m. Mwen pa wè l nesesè pou m peye yon ajans de vwayaj si m deja ka fè tout bagay pou kò m. Sa yo, se 3 kesyon ke moun YouTube yo te kite pou mwen, mwen te pase la pou m reponn yo pou nou. M swete w satisfè ak repons yo. Si w poko abòne ak chèn nan, m ap mande w pou w fè sa, epi pa bliye ede m pataje videyo yo. Nou konn non an deja, se zanmi nou Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.